koripsyon. Vous allez accéder à la messagerie vocale de votre Young Joe Beats. Vous avez accédé à la messagerie vocale de Code Noir. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye ankò? Non pa m se Bouklin Marley Pib Nasyonal. Manman a papa m ban m yon non k rele Alexandre Begin. Lari a rele m Pib Nasyonal, Entèvyou Talan. Ou konn ki bò, ou konn sa w ap gade la la? W ap gade emisyon pa w la la, ki se Entèvyou Talan. Ki bò w ap gade l la? W ap gade l sou Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. W ap wè l make Pib Nasyonal TV. Pa bliye, ou menm ki ta renmen patisipe nan emisyon sa a, w ap pran telefòn ou sèlman, w ap fè yon videyo oubyen w fè yon voice, ou di kijan w rele, ki talan w gen. Trè fasil. Ok? Paske m toujou di nou sa, depi pa gen kominikasyon odyovizyèl pou yon pwodui talan, li p ap ka vann ni. Klè. Ou konnen bagay, ou wè tou anpil kominikasyon k ap fèt la a, se sa k ap vann. Depi w pale de yon bagay li vann. Klè. Depi w pale de li, li vann. M pale de talan, pwodui talan an ap vann. Ou pale de tèl sesi, pwodui sesi ap vann. A men, mwen menm, mwen disponib pou tout talan voye videyo yo pou yo di kijan yo rele, ki talan yo genyen. Paske lòt semèn nan la Pib Nasyonal gon lòt emisyon kote talan k ap vin prezante pwodui l lan menm. Lòt semèn nan pral yon bèl ti matmwazèl, yon bèl timoun, yon bèl timoun ki pral fè yon emisyon la kote l pral pale ke, kote l pral fè w pale de pwodui w la, vin prezante pwodui w lan. Ok? Ou menm ki pase nan emisyon an la, gentan prepare pwodui w lan. Ou menm ki pase nan entèvyou talan, ou di kiyès ou ye epi disponib pwodui w lan epi w ka vin ekspoze l la. Ok? E sa se mesaj yo ban m bay. Sa se mesaj yo ban m bay. Pa bliye! Toujou achte, vann, gade, tande. Makak modèl, pwodui kilti, spò, biznis, edikasyon. M ap di w menm k ap koud rad. Tout sa w ap fè, met mak ladan yo. Ou menm k ap fè sandal, met ba l mak, ba l non. Klè, gen anpil egzanp la. Lè w pran egzanp Nike. Nike se mak lan. Ann kontwole konbyen modèl Nike genyen. Li gen Air Jordan. Li gen Air Force One. Li gen Air Max. Kisa l gen ankò? Li gen yon pakèt. Li gen yon pakèt mak. Ann fè l tou. Paske lemond antye pa achte bèbè. Ou menm ki ayisyen an la, ou menm k ap fè sandal la, ou pa ba l non an, ou pa fouti met yon tenis nan pye w pou l pa gen non. Ou pa fouti met yon chemiz sou ou ki pa gen non, menm k ap koud chemiz an. Ou pa fouti met yon pantalon sou ou pou l pa gen non, ou menm k ap koud pantalon an. Fò n pa fè sa. Non, fò n gen non. M pa prèt anpil non, men m di w sa e nan kouri m ye. M pral fè nou viv yon talan k te voye yon videyo mwen e nou mèt al swiv li. Non pa m se Mickey Promo, travay pa m se jere marketing. Pib nasyonal, nou tou wo nasyonal, nou pa lwen entènasyonal. Pa! Non pa m se Mickey Promo, travay pa m se jere marketing. Pib nasyonal, nou tou wo nasyonal, nou pa lwen entènasyonal. Ok Mickey, mesye! Patnè pam wi, frèm, zanmim, mezanmi, mesye wè misye, misye fò anpil nan maketin wi, hein, misye ap fè menm travay avèm wi, menm travay avèm lap fè, menm travay a pib nasyonal, bagay la pa gen akrèk ladann, se pou yon peyi nap travay, se voye peyi a moute, jèn nan paka konn sa lap fè a menn, epi poul paka jwenn kominikasyon poul prezantel epi poul kapab vann li, li konn sa lap fè a. Mickey konn sa lap fè. Mickey se nèg kap goumen anpil wi menn pou pwodwi talan la. Hein? 23 m ap tann nou kote nou pral wè Mickey pral prezante yon pakèt DJ, yon pakèt talan, yon pakèt atis ki pral pèfòme nan Pilòt. Ok, pwogram nan rele Pilòt, Pilòt Party. L ap fèt 23, Petyonvil l ap fèt wi, men ki bò lokal sa ye la ankò? E nan pwochèn emisyon la m ap di nou ki bò lokal la. Mickey, voye l pou nou epi pou m kapab pale de pwogram nan paske fò n pale de pwogram nan. 23 mas m ap tann nou nan Pilòt paske Mickey Promo, ok. Al sou Mickey Promo Haiti epi n ap jwenn tout bagay nèt. Al sou Facebook, YouTube, Instagram epi n ap wè l. Epi se yon nèg k ap mennen la tou. Sou tout, sou entènèt la, la ou pa ka pa wè pwogram sa. Ou pa ka pa wè Mickey Promo tou. Oh! Mickey, pita m tcheke w pou n chita pou n pale paske pwogram sa, fòk nou vibe nan pwogram sa. Ok? M ale, ou menm fè menm jan a Mickey. Pran telefòn ou, fè yon videyo oubyen fè yon voice, di kijan w rele, di sa w konn fè. Mickey di w talan pa l se fè maketin. Kisa l pral di w ankò la? Hein? Talan pa l se fè maketin. E l fè maketin nan vre. Wè, wè ti bout emisyon pa l la? M p ap ba w manti l pral viral. Bon wè poutèt sa m ka pa ka mache. Wizi Promo fè m pa ka mache. Men Mickey fè m pa ka mache. E gen anpil lòt promo ankò l voye mwen. Gon pakèt bann DJ ankò. Bon m gen mannken ankò k fè m pa ka mache. Pa de moun non mesye. Moun fè emisyon k pa al prezante entèvyou. M ale. M ale pou yon lòt emisyon. Ok. Ret branche. Pa bliye non. Pa bliye. Toujou achte, vann, gade, tande Makak Modèl pwodui kilti nou yo, spò nou yo, edikasyon nou yo, epi biznis nou yo. Babay pou yon lòt emisyon. Klè!